mwen te Chili. Paske nou fè yon pil pakou, nou vin antre Texas nan 11 peyi. Imajine w, nou mache sou mò, sou dlo, mòn, anpil vyolans e ki fèt sou nou. Bon, Bondye pwoteje nou. E nou antre Texas, nou al fèmen. Imajine w lè w gen yon jèn 20, 22 zan, 23 zan, 24 an, jiska 30 an, depòtasyon fèt, ou siyen pou depòtasyon. Imajine, lè w pran ekip moun, yon timoun de sot isi an, de 12 an, 13 an, 14 an, ki pa janm kòmsi konn Ayiti, li p ap travay, paran l pa isit, lè l vin la, kisa w voye l vin fè? Mwen menm lè w wè m kanpe kòmsi dèyè yon nèg, ou pral di m se vòlè m ye? Pale avè m. Èske wout la, kòman tribilasyon an te ye? Yo di konsa ke wout sa yo konn gen gwo koulèv, gwo tou, anpil dlo. Kòman n te fè? Bon, e nou te mete entèlijans nou deyò pou nou te travèse. M p ap ba w manti, gen kote nou pase, chat, chen, yo p ap travèse la. Paske w ap monte de seri mòn, lè w rive anlè a tou, gen de nèj ou pèdi, ou pa gen dwa, e tonbe pou tonbe pou mouri. Paske anpil moun pèdi lavi yo. Imajine w lè w kenbe yon kòd, kòd la kase a 15 moun. Youn pa sove. Madanm, pitit, papa, epi y ap fè vyolans sou fanm. Epi si w menm plenyen pou mennaj ou, y ap tire w met dèyè l. Kiyès sa? Kòm se de seri vòlè ki anba raje a, m pa konn se Panameyen yo ye, ak gwo 12 yo, zam yo nan men yo, y ap fouye w, y ap pran kòb yo, pran tout sa w genyen. De Chili a Brezil, de Chili a Meksik, konbyen tan nou fè nan wout? Konbyen jou w fè nan wout la? Bon, gen moun ki fè 14 jou, yon mwa. Mwen m te an yon gwoup, sa nou te mobilize byen. Nou te met tèt nou deyò, nou fè 3 jou anba raje a. Lè m rive Meksik, m te manke mouri paske m pa t ka sipòte sa yo. M gen yon lafyèv frison anba raje a, lapli ap mouye m. Sa di toutan lapli ap mouye m, m la m konsantre. M bwè, m a tout konprime m, yo prèske pa fè anyen pou mwen. Paske chak jou m mouye, maten kòm aprè midi, m ap pase nan dlo, lapli ap tonbe. Lè m rive Meksik, mwen m te vrèman mal. E nan gwoup pa w la, pa t gen moun ki viktim? Bon, pa t gen moun ki viktim non, paske nou len t ap pwoteje lòt, n ap pase dlo a, se pa grenn. Nou pridan. E manje, e manje? Bon, manje a pa t vrèman, vrèman fasil pou nou konnen. Dèfwa nou te pot ti sopa, se dlo cho. Ou konprann, nou fè dlo cho epi nou vide sou li. Epi nou pot ti bonbon, epi ti sewòm ki pou. Di m non, ou te akonpanye de pitit, madanm? Non, mwen pa t gen madanm, mwen pa t gen pitit non. Men, sa m wè nan zye m de madanm, de pitit ba yo vrèman. Soti Chili pou rive kote yo arete w la, konbyen kòb ou depanse? Bon, m pa ka imajine paske tout kote m ede moun tou, sa fè m pa ka regle paske m te gen yon kat jetam, lè m rive Panama m wè m te rale yon mwen de, m te rale yon ti kòb ameriken m te a moun, n ap peye kous pou moun, ou ka konprann, gen moun ki nan wout lan yo mande èd, sa vle di gen kote ou pase ou bay kòb ou pa t dwe bay kòb, lè w rive ankò ou kwaze avèk polisye yo pran kòb nan men nou, ou pa ka regle finalman. Ou regrèt vwayaj la wi? Bon, an finalman. Se bon m tèlman regrèt se yon polisye ki ankouraje m, ki fè m rive lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, lè m pete pòt pou m soti, se baryè sètman. Pase madanm mwen pa t ka sipòte lè m parèt la. Moun ki bò w ye? Kabarè. Depi kilè w vini? Depi mèkredi. Men kisa w vin fè nan èpòt la la? Bon, paspò m pèdi ak mwen, m pèdi paspò mwen, m pèdi kat mwen, tout bagay mwen, m t ap chache yo, m pa jwenn yo anyen. Kounye a m retounen. Kisa yo di w la menm? Kisa yo di w? Bon, yo poko di m anyen non. Donk ou konte tounen? Koulye a ki objektif ou? Èske w ap rete nan peyi Dayiti osinon w ap fè demach pou retounen Chili? Bon leta, vrèman leta ayisyen pa ofri moun anyen. Imajine w, imajine w pou w pase sou mò, mòn, dlo, pou w rive la, ou pa jwenn yon leta k kòmsi bon w yon soutyen ki pou ta di w men kisa pou w repanse. Bon lebwa pou ta di w bon, pitit gason m nou vini se vre. Men kisa pou n fè? Men paspò m pèdi. Imajine se mwen k ap fè demach pou m fè paspò m pou kont mwen. Pou w fè paspò a, w ap retounen Chili? Bon, a 100 pou 100, m poko ka di wi, m poko ka di non, paske demach ki pou fèt. Lè w ta pral Chili, di nou kòman sa w te fè pou w te jwenn kòb pou al Chili? E depi ki ane w Chili? Depi ki ane w Chili? Bon, m mèt di w m gen katran depi m Chili. Lè w ta prale, kisa w te fè pou w te jwenn kòb pou w ale? Bon, e. Lè m ta prale premyèman m te sou, m te sou, m bagay m pap janm bliye nan vi m, m te konn bwote, m te sou moto m t ap bwote bannann mango, avè m te, m te gen kèk konpatriyòt tou, m te gen fanmi tou ki te ban m lebwa, tout lè m nan wout la m prale a ki te ede m, bon, finalman vizyon m kraze, ou konprann, rèv mwen kraze, finalman m pa bon, m santi m dezole. Kòm ou poukò w pèdi vi w, ou espere pou yon bagay kanmenm? Trè lou. M espere e Bondye ap pote yon soutyen pou mwen, yon bagay pou mwen. Ok. Si w retounen Chili ankò, èske w ap vle pou retounen Etazini ankò? Bon, m poko gen rèv sa nan tèt mwen non. Sa vle di, m poko ka bay plis detay de sa, ok? Dakò. Ou deside ret nan peyi a oubyen ou deside ale ankò? M ap balanse pou m wè. Ok. Dakò, ok, dakò. Non pa w se kòman? Non pa w? Non pa m se Joseph Loudad. Joseph? Joseph Loudad. Loudad, ok, mèsi. Aye moun yo, aye moun yo vini la wi. Non, m pa, m pa. Pa bezwen pale de kòb non. Sou paspò w jwenn nan. Mwen menm? Monchè m pap ka fè l non baz. Mwen lè m gade mwen map pase nan premye bagay sa tout moun lakay mwen ap rele mwen menm pa m jwenn paspò ou menm? M pa jwenn paspò m depi avan yo gentan m pa nan filme ankò yo gentan wè yo gentan filme m deja paspò m lakay mwen. Map pale avè w. Tande, tande, tande. Sa e moun yo, yo. Èske w jwenn paspò deja ou menm? Wi, ou mèt di l sa, di l ou pa jwenn paspò.